Bon, laplipa gason kounye a yo menm, sa ki pwoblèm nou? Sa k pase nou? Sa k pase nou mesye? Ki pwoblèm nou? Kote galantri nou fè menm? Sa k pase? Ah ah. Nèg la chita l ap plede sone telefòn ou. Li pa bezwen konnen. L ap sone telefòn ou. Rele w san rete. Ou voye apèl la ale. Moun nan rele w pi rèd. Li pa bezwen konnen si w p ap travay. Li pa bezwen konnen si w okipe. Ou voye apèl la ale, li rele w pi rèd. Sa k plis touye m nan istwa a, nèg la nèk ek ou. On moun ou pa konnen ou anvi koze. Men vini byen, pale byen. Nèg la ekri w. Sali. Ou anfòm bèl manman? Nan ki peyi w ap viv? Ou manje? Oh oh. M pa konprann. Ou manje? Ah. Men tankou nou menm mesye sa yo, men, tankou, sou ki planèt nou ye? Ah, ah. Kòman pou ekri yon fanm ou poko ekri yon fanm, moun nan pa menm reponn ou, poko menm reponn ou mande l si l manje a? M vrèman pa ka konprann fenomèn sa non. Èske se avèk ti grangou sèlman nou konn annafè, tout fanm nou annafè, se fanm k ap just parèt vin di nou yo grangou, yo bezwen kòb manje nou konn, ki fè nou tou gen sa nan tèt nou, depi nou pale avèk yon fanm nou mande l si l manje. Sa sa vle di? Kòman si m manje a? Mesye, mesye, m pa kapab non. Non, m pa kapab avè nou. Non, non, m pa kapab avè nou. Ban m yon ti chans avèk pawòl sa. M pa kapab ankò, mezanmi. Depi nou ekri m, si nou wè m sanble moun grangou. M pa konprann nèg yo menm. A mesye, a mesye, n ap fè vale gason mal mesye. A mesye, bagay la pa bon konsa. Sali, bèl manmi. Ou manje bebe. Oh. A e fanm ou? On fanm ou te gentan ansanm avè l kounye a w ekri l ou mande l si l manje. Ey, rale kò la ou menm. Padon mwen. L ap vin griyen gwo dan rachòt ou yo la. Non mesye, fò n chanje bagay sa. Paske m pa kapab avè l ankò non. Ban m yon chans wi tande. Ban m yon chans tanpri. Ah, mezanmi. Ah. Ban m yon ti chans avèk bagay si m manje sa. Nou wè dyòl mwen blanch? Èske nou wè dyòl mwen blanch? Hein? Di m byen. Nou wè m gran, nou wè figi m fennen? Ban m yon ti chans avèk pawòl si m grangou sa. Mande m si m gen lajan pito, tanpri. Mande m, bèl manman ou gen lajan? Lè sa m ap konprann, m ap konprann, m ap di non bèl papi, m pa gen lajan non. M a konprann. Men afè bay mande m si m manje a, non mezanmi, e sèl pwoblèm ki pa gen nan Amerika. Moun nan mande w kote w ap viv. Li konnen trè byen. Bon menm si m te Ayiti, m pa ta ka grangou nan degre sa pou w ap ekri pou w ap di m si m gran, si m manje. Hein? Hein mezanmi? Ah mesye. Pwochèn fwa pa mande m si m manje ankò, mande m si m gen lajan silvouplè. Ah. Chanje, chanje, chanje menu an tanpri. Mande m si m gen lajan. M ap reponn ou, m pa genyen non bèl papi. Degaje w men zèl la, men kachap la. Pase ladan l. Tande? Pa mande m si m manje ankò. Ah. Ou pa gen pwoblèm manje isi. Ah. Mezanmi. Pwoblèm manje a rezoud deja mezanmi. Ah. Ann jere pòch la pito. Ann jere bous la, ann jere pòch la. Ban m yon ti chans avèk pwoblèm. Ou manje bebe. Epi sa k touye w nan istwa la, w di non, m pa manje non. Sa w ap fè, w ap ban m manje? Ou konnen m te ka ban w manje, sa pa anyen. Ou reponn mwen a grap. Kòman w reponn mwen konsa, bèl bebe? Ou m te ka ba w manje. Ebyen ban m manje non, bon voye lajan pou m manje, m achte manje. A cheri, ou sou blag. Bon mezanmi, kisa nou, sa nou vle? Kisa nou vle? Ah mesye. Ah. Ah. Ah, bay vag.